Egzakteman, nan simtyè Gautier de Twafon. Jodi a se vandredi premye novanm 2024. Kòman sa ye? Papa Loko! Pa rapò avèk jan nou konnen bagay yo ye nan peyi a. Nou konnen jodi a se yon gwo jou li ye. Anpil moun k ap fete fèt dè mò, espesyalman nan komin Kafou. Se la ke nou ye la, n ap fè nou viv kòman evènman sa ye, vandredi premye novanm 2024. Kamarad, e, di nou non. Wi, wi. Wi. Nou wè w byen abiye la jodi a la. Nou wè w byen bèl la. Nou wè w byen bèl la jodi a la. Wi, jodi a se fèt mwen, jodi a fè m 18 an. Jodi a fè w konbyen tan? 18 an. Jodi a fè w 18 an? Wi. Ok, ok. Jodi a ou majè, jodi a ou majè. Wi. Jodi a m ka renmen, m ka fè tout bagay. Ou ka fè tout bagay nèt? Wi. Kisa w ka fè konsa? Ou pa t konn fè anyen ditou? Yo pa t vle m genyen. Yo pa t vle w, ok, oh, oh, rete. Enben kounye a. Yo pa t vle m genyen. Ok. Yo te mete m kon timoun kay mè. Ok, kounye a ou pa timoun kay mè ankò. Non. Jodi a ou fè 18 an. Yes. Ok. Men se jodi a ou resi vin nan simtyè a depi lè w gen 18 an? Wi, wi. Ok. Menm nan simtyè yo pa t vle w vini tou? Non. Kòman w rele menm? Kalanbè Bòn Lakwa. Kalanbè Bòn Lakwa. Vwala, se konsa sa ye. Sa gen gou moun. Sa gen gou poul? Bon ti bagay m wè, bon ti bagay m wè. Bon ti bagay m wè non. Bon ti bagay m wè. Li pa pike? Non, m pa vle goute non, mwen se pa pike. Non, non, non. Ou mèt dite. Ou mèt dite purè. Non, m pa vle goute non, m pa vle goute. Li gen gou, li gen gou poul. Ou pa gen moun ki mande w fè anyen pou yo la pandan w vin la? Bon, w travay? E w ap travay? Ay, si w deja fè 18 an, fò w travay? Wi, ok, ok. Non, m pa kite anyen pou ou. Non, m te vin wè w, pa wè jodi a la, se lemonn k ap gade w la. Ki ap gade pou a 18 an, gade w ap ouvè kò w. W ap fè yon ti danse pou moun yo? Wi, an pa gen mizik, pa gen mizik, pa gen mizik. Vwala, vwala. E oditè yo, e entènot yo, n ap gade pou n wè kòman sa ye nan simtyè Kafou. Kalanbè Bòn Lakwa. Kalanbè Bòn Lakwa. E konsa w rele? Ou pa gen parèy, ou pa gen frè, ou pa gen sè? Ou pa gen parèy, ou pa gen frè, ou pa gen sè? Y ale tite m. Y ale tite w? Wi, y al nan mande. Rele. Men m pa mande. Ou pa mande ou menm? Non, yo menm ap pran. Ou bon, ok, ok. Ou travay pou moun tou? Wi. Ou poko jwenn travay la, non? Non. Ok, men si w jwenn travay, w ap travay. Ok, ki travay ou ka fè konsa? Tankou ou ka fè yon bay bòlèt? Ɛhɛn. Si yon nèg kite madanm ni, madanm ni kite li, ou ka fè l tounen? Oh, oh, tèt chaje, bagay yo mele. Bagay yo mele, se konsa bagay la ye la. Bèl fanm, bèl fanm. Bèl fanm, kòman w ye, bèl fanm? Sa k ap pase la, sa w ap fè la menm? Jodi a fè w konbyen tan? Jodi a fè mwen 10 an depi mwen mouri. 10 an? Wi. An mwen poko fin granmoun nèt? Non. An, ki ou fè pran lari? Paske jodi a se fèt mwen. Jodi a e fèt ou? Yes, mwen vini fete. Ou poko travay pou moun la? Ou poko travay? E pa sa mwen vin fè, m vin fè sawonn. Ou vin fè sa? Ah, ok, ok. M vin fè plezi m la. Ou vin danse, ou vin danse? Gèt manman w ap filme. Ok. Wi. E, kòman w rele? Kòman w rele menm? Ok. Wi. Vwala. Simetiè Kafou. Simetiè la, vwala. Se pa ti bagay piti k ap fèt la, se bèl bagay k ap fèt la. Wi. Alèz, alèz.